jodi a, gen 2 ka moun ki genyen kowonaviris la, nou pase otomatikman nan faz 2 nan zafè kowonaviris la. Se nan sans sa, Leta nan pi wo nivo deside deklare eta dijans sanitè sou tout tèritwa nasyonal la. Nou deside fèmen tout lekòl, sant fòmasyon pwofesyonèl ak inivèsite apati demen vandredi 20 mas la. Dezyèmman, Leta pran dispozisyon pou fèmen tout faktori apati de vandredi 20 mas la. Gouvènman an deklare kouvrefe nan tout peyi a apati de vandredi 20 mas, soti 8 è nan aswè pou rive 5 è nan maten. Nou mete sou pye yon.